Bonjou tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Kòm nou deja konnen se Pamo Love, jodi a mwen retounen avèk yon lòt ti videyo pou fanatik mwen ki toujou ap gade m, ki toujou ap sipòte m, ki renmen m e mwen renmen nou anpil tou timoun, nou konn sa deja. Mwen pote 5 ti konsèy pou nou, sitou medam mwen yo. Mesye nou gen dwa pran konsèy la tou, men mwen pote konsèy la espesyalman pou bèl medam ayisyèn mwen yo. Si ou ta renmen gen yon bèl po, ou ta renmen pou po ou clean, 5 ti bagay mwen pote pou ou pou fè. Premyèman, chak lè ou leve le maten ou sipoze lave vizaj ou. Dezyèmman, avan w al dòmi ou toujou dwe lave vizaj ou. Pa janm al dòmi ansanm avèk mekòp nan vizaj ou. Menm lè m konnen ou ka vini, ou fatige, ou bagay, toujou lave vizaj nou avan nou al dòmi. Twazyèm konsèy lan, se ke chak 2 oubyen 3 jou nou ta sipoze chanje tèt oreye ke nou kouche. Because nou konnen dèfwa, cheve nou li sal, li kole nan vizaj nou. Si nou mete alonj, nou mete grèf, nou konnen si li kole nan vizaj nou, li ka ban nou bouton tou. Se sa k pèmèt nou sipoze chanje l. Epi tou nou sipoze toujou dòmi ansanm avèk yon bone ki fèt an saten. Nou sipoze dòmi ansanm avèk li pou w kapab kouvri lè tankou lè w mete cheve, menm si se pwòp cheve w tou, tankou lè w mete cheve tankou alonj, mete grèf, si w dread, si w gen cheve natirèl ou tou, it doesn't matter. So, fò w toujou gen yon bone an saten oubyen ou mare tèt ou avan ke w al dòmi. Katriyèmman, ou pa sipoze itilize anpil pwodui an menm tan, an menm tan, because ou pa konnen ki efè chak ka fè sou ou. Epi tou, lè w ap itilize yon pwodui, si w te ka itilize tout gam nan, ou itilize tout gam pwodui an, ou pa mikse l, ou pa melanje l, oubyen ou pa try sa, ou try sa, ou try sa an menm tan. Si ke ou ta anvi eseye youn, w ap jis eseye sa, epi ou bay tèt ou like yon mwa konsa, ou eseye sa, si l pa mache, ou gen dwa rekòmanse avèk yon lòt pwodui. Men ou pa sipoze pou ap itilize menm pwodui sa an menm tan, ou itilize Prima, Caro White, kòman yo rele lòt yo? M pa vrèman konnen non yo because m pa twò itilize. An menm tan, ou itilize Dove, ou itilize Dis, ou itilize Mona an menm tan. So, ou pa ka fè sa, ou pa ka mikse tout bagay yo an menm tan. Sa se katriyèm konsèy ke mwen pote pou medam nou yo. Si nou ta vle gen yon po ki bèl, yon po ki sen, yon po ki clean, sitou pou ti vizaj nou. Epi senkyèm konsèy la ankò, pa siye vizaj nou ansanm avèk sèvyèt, because sèvyèt lan li vrèman di, li gen dwa fè figi w parèt di. So, m ta konseye yon moun ou itilize napkin lè ke w ap siye vizaj ou lè ou fin benyen oubyen fin lave vizaj ou. Mwen menm, mwen pa siye vizaj mwen ansanm avèk sèvyèt oubyen sitou menm sèvyèt w ap siye kò la, w ap al siye vizaj ou ankò. Hell no, sa vrèman pa bon. M pa konseye yon moun fè l. Mwen menm depi lè m vini, lè m te Ayiti m te konn fè l. Ok, of course m te konn fè l. Men depi lè m vini isi an, selon rechèch ke m fè nan YouTube, jan m wè moun fonksyone, tout bagay sa yo, m vrèman wè li pa bon pou ka siye vizaj ou a. Menm sèvyèt w ap siye kò w, w ap siye l ansanm avèk li. But si w vle, ou gen dwa siye l avèk sèvyèt, sa pral depan de ou menm. But ou sipoze gen sèvyèt pou vizaj ou apa, epi ou gen sèvyèt pou po kò ou apa. Men mwen menm, m pa itilize sèvyèt ke m ap itilize pou po m, paske vizaj mwen vrèman sansib, sitou lè w grimèl, ou konnen lè figi w gen tach, gen bouton, kòman li vrèman fè lèd. E sitou moman sa yo, mwen, m te itilize sa, sa m di an, se paske m fè eksperyans sa, paske m te konn itilize pwodui pou vizaj mwen, li fini. Kounye a, savon m konn itilize, savon Dove, Dove la, mwen itilize l pou po m. Kounye a, m al pase l nan vizaj mwen, li te ban m bouton. Sela siyifi ke m sipoze kenbe menm pwodui ke m ap sèvi an pou vizaj mwen, epi menm pwodui ke m ap itilize pou kò m, paske m pa itilize menm, m pa itilize savon pou vizaj mwen. So, m itilize savon pou kò mwen, epi mwen likid soap, soap m itilize pou vizaj mwen. So, se te tout ti konsèy sa yo m te gen pou nou. Si nou renmen ti videyo a, pataje li. Nan pwochen videyo ke m ap fè a, m ap montre nou ki pwodui mwen itilize pou vizaj mwen e ki pwodui mwen itilize pou kò m, kòman mwen fè woutin yo, le swa, le maten, paske m gen pwodui ke m ap di nou ki vrèman bon, bagay natirèl ki vrèman bon ke ou ka pase nan vizaj ou, ou gen dwa pase l nan po, si w gen mak pitit, si w gen. Like, m konnen yo di an franse vergeture, tout bagay sa yo. Si ke nou ta renmen konnen, nan pwochen videyo ke m ap fè a, si nou ta renmen konnen ki pwodui mwen itilize, m ta jis renmen nou pataje videyo a, like videyo a, kite yon kòmantè pou ba mwen love, paske mwen renmen nou anpil, mwen renmen moun k ap sipòte m, kontinye gade videyo m yo, kontinye sipòte m, mwen renmen nou anpil. Se te 5 ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou jodi a nan ti videyo m yo. Si nou renmen, pataje videyo m nan. Pizou. Bye bye. Peace..